Tenten an mouri. Prese se. Ok, m ka al sou li, li mouri. Levin sa anmègde m twòp. Li ap kraze telefòn mwen, l ap rele m, rele m wa di m konsa se li ki t achte telefòn nan ban mwen. Li tèlman anmègde m kite telefòn nan anndan, m vin chita sou lakou a. M pa menm konnen si Kolo p ap menm rele m menm si m fè yon bagay. Tèlman l anmègde sante m wi. M pa konn bon ki, bon lanmou sa, m pa konn, anfen. Wouch. M santi m mal alèz. Timoun nan ap brase anndan m tankou yon elikoptè. Malandren an fin moute sou mwen, l gwòs mwen, l lage kaka savann nan nan dèyè m. L ap pede rele m nan telefòn, li pa janm vin mete pye l devan pòt mwen, l ap pede rele m. Ouch. Ouf. Hehe! Epi wè jodi a la, M pral fè yon travay. Gade sak panse l ta vin l ap pran pòz malfektè li tiye m wi. Bon mouchwa. Swiv mwen. Pa gen pa pran menm, pase jan m wè mouchwa, mouchwa pa m nan souke nan men m la, dyab la souke nan anndan pòch mwen la, misye pran. Wi misye pran. Misye pran. M konnen l pap ban m mank menm. M panse se keyi l ap keyi l. Keyi l ap keyi l. Kòman m ap fè w mache? Ou wè l ap fè rebèl? E lè m fin pran l, l ap fè rebèl. Sa se mouchwa pa l ki te nan men l lan. Bon. A kite li, se kaka. Se kaka. Kaka l ap fè. Kanpe la, kanpe la, kanpe la. Kenbe, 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 kenbe. Mache rapid, mache rapid, mache rapid. Mache rapid. Redi fout ou djanm nan. Mache rapid. Pase anba mouchwa pou devan. Devan, devan. Devan. Ou ba l twò piti. Oh, bonjou Catalina. Oh, bonjou papi, kòman w ye la papi? Mwen la wi cheri a. Oh, ki bon van k mennen w la? Bon, e pitit gason m nan t ap pale m. Talè papi, eskize m wi, m wè w ap chita. Bon, paske m gen bezwen w vrèman vre, m bezwen fon ti pale avè w wi, bon. Enben ok, m pral pran ti chèz pou tande. Enben ok, m ap tann ou. Mezanmi oh, ti pitit, pitit sa misye Gavens t ap di m nan. Eskize wi papa. Wi oh, mete l la non. Ok. Mèt chita wi, kòm ou di w gen bezwen. Wi papa, men mwen. Wi, bon, pandan se bon m fon ti revinèt la, m fon ti pale avè w. E Lovens t ap pale m de yon demwazèl li genyen ki ansent pou li. Bon, ki rele Catalina. Ou konprann se ou menm li te di ki Catalina a? Wi, vrèman, se mwen menm ki Catalina. Sèl sa sèpman m di w l pa di w anyen ankò. Bon, ou konnen, Lovens se yon ti gason, e sèl li menm m genyen, m voye l lekòl. Men misye se nan inivèsite li ye. Lage, lage. Mache, fò m ba li. Mache, mache. Mache, mache. Sonje, ou sonje ou te frape m atè. Te frape m atè. Ba li. Te frape m atè. Ban m ba li. Oh, e pa fè kòlè. Te frape m atè. Oh, ban m ba li paske la, li pa fè kòlè, pa fè kòlè. Jis, epi misye vini, li eksplike m, li di m konsa, li gen yon demwazèl ki ansent pou li, ke se ou menm. Jis mwen vini bò kote w pou m planifye yon bagay. Wi, m ap tann ou papa, m pa konn si se bag la w pote mwen. Bon, pa presizeman pou di bag la non, m pote pou ou non. Vrèman vre, yon bèl ti fi w ye. Bèl ti fi w ye, jis li pa ta yon pwoblèm pou m pote bag la pou ou, paske yon bèl pitit fi, yon nèg ta, nèg la ta ban m yon bèl pitit fi konsa, m pa ta ka gen pwoblèm. Se ou. Fò m rele kouzin m yo pou m konn sa k pase wi, pou m di yo kòman bagay la ye. Apa l ap sone yo pa janm pran l. Wi alo kouzin, kòman w ye menm? Bon w konnen n ap bouje timidman. E vre? Apre sa kòman fanmi an ye menm? Yo anfòm? Pandansetan ou vin sou sijè sa ansanm avè m nan la, m pa janm ka wè tonton m non. Bon, pou m byen di w, m vin nan bouk lan la, chak moun m kwaze ansanm avè, on sèl pawòl y ap di m. Sa k ap di konsa ke yo depeyize l, sa k ap di freme nan afè moun, pandansetan m pa konnen tonton m nan anyen, anyen menm. Enhen. Monchè, depi lè w te fin di m al fè tchèk la, pou m vin gade kòman sa ye, m pa janm ka jwenn li. Enhen. Monchè, jan w wè m di w lan. Kouzin, m pa kache di w sa, m santi m about. Chak kote m pase nan kontan an, m pa janm ka wè moun yo. Bouk la li menm, m santi m fatige paske tonton m m pa ka wè tonton m. Enhen. Men pwoblèm ki genyen, jis ou konnen, li p ap fè anyen, se pa yon timoun ki ko gen matirite kòmsi pou l regle anyen. Li p ap travay, se mwen menm ki paran l, se mwen k ap peye lekòl pou li, li nan inivèsite li. E mwen menm mwen pa vle l pèdi, ou konprann, mwayen inivèsite sa yo. Ojis, mwen menm vin kote w la m pale ansanm avè w, si w te ka fè yon ti bagay kòmsi trè fasil pou mwen, pou ta retire timoun nan. Oh! Ou pa bezwen etone. Oh, papa, m panse se yon granmoun serye, ou menm ki gen kè ki vin konsa. Non, oh, m pa serye la. Gade, m pa ta vle demen si Dye vle, pou al di konsa ke ou ansent, ou pa ka itil, misye pa t ka itil ou anyen. Ou konprann? Tande, E sa m bezwen. Mache, mache. Ou te gen foli vyòl. Ba li non. Wi papa, wè mwen menm m son moun, m respekte w anpil nan zòn nan. Wè si se pa t on granmoun ou te ye, si se pa on moun mwen te rekonèt, wè sa m t ap di w, se kont pou l t al pann tèt ou nan lanmè. Se paske s on granmoun ou ye ki fè m pale avè w konsa. Ou wè si se t on jenn fanm menm jan avè m, ayayay mwen m t ap bliye si s on moun mwen te ye tèlman m t ap dedouble sou li. Pitit pa m nan, mwen menm Catalina, ou chwazi vin di m konsa pou m pran pitit la pou m mete l ou fè menm jan a pitit ou. Non, se pa pou di m ap fè menm jan avè l. Se pa menm jan avè l m ap fè. Pa gen pwoblèm. Mwen pa vle sa vin bay yon pwoblèm kòmsi demen si Dye vle. Paske se mwen menm. Pa di m maledve non, pa di m dekoupe pawòl ou non. Eseye tande m. Ok, m ap tande w. Fon ti eseye tande m. Ou wè sa w di m nan, lè fini tou, kòm ou di konsa Lovens di m se kon e mennaj li m ye, li gen yon fanm ki ansent pou li, m pa ansent pou Lovens. Ou tande sa m di w la? Kòm se papa m ki te moute sou vant mwen, tande sa m di w la, kòm e papa m ki te moute sou vant mwen, san m a pè kolo, m pral fè papa m a pè kolo okipe l, pa gen pwoblèm. An sa, papa, silvouplè, fon ti kite leve chèz la mwen. M pa di w anyen non papa. Non papa m pa di w anyen. Sa w pral fè lè w pale konsa? Te m di w byen. Bon se nan kan la m ye sanm avè w. Papa m ka moute sou mwen nan nwit la swa kolo ka vyole m. Non, lè w pale konsa kisa w pral fè? Non, m pa gen anyen m ap fè papa. Mwen menm se pa fache m ap fache ansanm avè w poutèt sa. Sa vle di sa pa vle di nou p ap lavi a p ap kontinye poutèt sa. Jis mwen gen dwa pa vle pou gon enpak. Paske se sèl li menm. Li menm li lekòl. Li nan inivèsite. M pa lekòl tou? E lekòl mwen ye wi. Ok, m konprann. Ok. Lekòl ou ye, sa vle di ou lekòl, m ka konprann. Ou vle fè yon pitit sa pa vle di lavni w gache pou sa. Bon, pou m byen di w tou, m kwaze yon premye moun. Li di m konsa ke li te kwaze avèk li kilè sa dènyèman la. Bon, m pa konnen. Apre sa, m vin kwaze avèk yon sèten ki, de moun ki rele Pè Kolo. Wi, ou wè Pè Kolo? Pè Kolo di m konsa ke misye yo depeyize misye. Misye te annafè avèk seri de moun. Ou konprann? Bon, m pa konnen kòman sa fè fèt. Enhen. Kisa? Yo te envesti 300 000 dola? Oh! M pa konprann. Sa w di m la a? Oh! Ou fè m sezi. Ah, epi tonton m retounen nan jan de bagay sa ankò? Oh, non, non, m pa renmen sa tonton m fè a. Enhen. Anben sa n ap fè nan sans sa, nou pa ka fè anyen non, bon, ou gentan wè bagay yo, si ke l te annafè, se ke li retounen nan bagay sa, nou pa ka di anyen nan ka sa. Enhen. Men m pa wè sa pou m fè non. Sa w vle m fè ankò? Hein? Si w. Bagay la myèl pou nou, bagay la myèl pou nou. Pou yo fin envesti tout kòb sa, epi pou yo gen kè, pou yo gen kè pou y ap fè yon aksyon konsa. Non, m pa konprann bagay konsa. Anben kouzin, pa gen pwoblèm. Kòm se jan de bagay sa yo tonton m t ap regle, m pa ka di anyen nan ka sa. Pa gen pwoblèm, n ap pale. Anben oke kouzin. Salye lòt moun yo mwen lòtbò a tande. Wi, di m voye salye yo matant mwen oke. Anben dakò, pa gen pwoblèm. Ale. Ya. Enben ou mèt ale wi papa, ou mèt ale. Enben oke, pwochèn fwa. Non, mwen menm pa, pou mwen menm. Enben, oke, m pral reflechi, okipe, m pa konn anyen pou, enben oke, ou mèt ale. Mesye, gade mouda granmoun nan k pral lotbò a. Granmoun nan frekan anpil wi. Li di pou m jete pitit la. Li genlè te bezwen vyann nan pou l manje, pou l te ka al fè soupoudre pou l manje sanm a madanm ni a pitit li. Ala granmoun frekan mesye. E mwen k sa m ta di l? M ta antre nan 17 granmoun nan wi. Mezanmi Sendy hey m pat panse sa non manje w te fè yè a t tèlman gou hey m tap gade w sou aparans m panse w pat konn fè anyen pitit oh oh. Ah nèg gade yon moun konsa di l pa konn fè anyen. Non ou konnen se jèn ou ye. M panse w pa konn fè manje, manje a tèlman bon pitit. Pa bliye mari m renmen lè manje a gou. Ou konn pè kolo ki jan de moun li ye. Oh men m Li te manje tout pa l la tou wi. M konn fè manje tou. Wè mwen ki te fè manje sa? Yè, wè jodi a ou k ap fè manje cheri. Nan mwen m ap manje. M ta swete w fè l gou tou. Ou wè jan pè kolo te manje tout fè manje m nan, ou wè jan l te renmen l. M ta swete l renmen pa w la. Ou konnen m pral soti cheri. Ou konnen m pral soti. Pè kolo gon bagay li voye m al chache pou li nan vil la. Demen, e ou k ap fè manje jodi an? Anvan w soti w ap fè manje. Enben oke, pa gen pwoblèm. Ou konnen e sè nou ye, nou de k ap viv nan kay la. Si jodi a w fè manje pou Kolo, demen si jodi a m ka fè l tou. Oke. M panse w t ap kite rès mwen menm. Mezanmi Sendy tèt mwen tèlman ap grate m. M ka fè yon ti grate ti pat mwen. Jan grèf sa ye nan te dwa banm grate l. Men li la. Monchè konpè Sèlmon. Ou pa wè w ap rantre la, ou pa wè etranje. Mwen letranje, genlè e de 3 jou nou fè deyò a. Se sa m rayi lè m soti. Kòmsi lè m ap tounen m fè kòmsi m demekonèt kay m nan. Ey, ou pa konpè Sèlmon, ou pa wè yo gentan fin kay sa. Si. Enben nou genlè fè anpil tan deyò, konpè Gaby? Ou chanje la. E la lòt bò a la nou te kontre ak nèg la. Enhen la. Nan mitan la, ou pa menm bezwen gaye l men w ap annik antre peny yo la ou grate, ou tèlman grate m. Ebyen banm al deyò peny m ka grate l pou ou. Ale non sè mwen. Kenbe m. Ok cheri. Mezanmi, sa k ta di sa? Oh, tèt ou gen kap vre wi. Pitit, pa ti kap non. Oh, tèt ou gen kap wi. Mezanmi, m te panse se te yon mal Kolo t ap fè m wi. Kòman sa, se fè w t ap ouvè kò w la? Mwen te gentan fache wi. M konn la pou kò m, si Kolo pa la m chita la. Gen de lè m konn wè m chita la pou kò m e chache m al chache l nan jaden an, men w la ou ede m fè ti manje. Ebyen, ou pa wè jan nou alèz? Pitit. Mwen menm m pa gen pwoblèm avèk sa non. Wouyy. Lè si l ta vin la tou li t ap kontan. Wi, li t ap kontan wi. Ebyen konsa li te vle pou nou viv la wi. Kòman sa epi moun sa yo genlè gen lòt bon ti moman la nou vire yo gentan fin kay la. Ah e gran zouzoun yo ye. Eh wè Gaby nan. Mwen m pa m pa vin konsa non. Mwen lè m mouri pou m kite. Bon, mezanmi, mwen menm, mwen nèg m pa vin pou salopri isi a, non. Si m konnen m fò kite w nan raje a. Mwen menm, ladan twòp. Mwen lè m mouri pou m kite. Hey, si w rantre la. E ben w tou mouri, wi. Si w vin la, ou vin bat bouda w. Se ou sèl k ap kase. Oh, sèlman. Enben, yo t ap pran kay la. Enben, ou vann li. Vann, m te vann kay mwen. Pa m wè sab sou li. Rete. Enben, mwen vin la, m ap moute sou resif. Èske w konprann? Si yon moun ta di konsa, ou pa mande m, enben yo konnen m te mouri. Enben m la. M vini. Konbyen sa pi ban m dò koz? Wi, si w ap di m yon bagay. Ou kwè tè a e pa vann li yo vann li? Non! Yo ka konnen m mouri. Enben, m vini. Se sa wi m t ap di w la, ou pa t vle vini. Mi yo gentan vann tè a sou la. Gade eta kay la. Mezanmi, mwen menm poko Ah, Ginen an, m konnen nan pye kalba, nan pye kalbas w ye mèt e kriminèl ba 500. M tounen pou ban m fòs. Pale pou al lakay ou wi. Ki dakò mezanmi. M pral netwaye kay la. Hein? E pale, pou al lakay ou, m pral netwaye kay mwen. Ap di la. Kon mezanmi, m poko ka antre boure lakay la kòm sa non. Kounye a la, se mwen menm ki fè w vini. Kòm nou rive kay ou avan, pa fè w pa di m w ap ban m fè de twa jou la toujou, pase mwen m poko abitye. M a pase lòt bò a, men m ap fè de twa jou avè w la toujou. An pase. Ou pa ka pouse m kòm sa, nou te t ap batay nan raje a, nou t ap pase mizè nou ansanm. Kounye a la m vin kay ou la, ou vle mete m deyò. M pa mete w deyò non. Men m rive la, m pa vle pou m al tonbe nan menm sa w te lage m nan ankò. E pa mwen k te lage w, se ou t lage m. Se ou t lage m. Ou al, ou al mete m nan raje a, w ap fè m pale avèk ki vye espanyòl. Ou fè yo bat nou tankou vòlè. Mwen depi m piti m poko janm manyen bay moun. Ou fè yo bat mwen. E ou t lage m nan sitiyasyon sa. Enben apa w vini kounya a. E kounya la ou pa konn sa k pral rive la. Men mwen menm mwen m prè pou tout. Depi w wè m te gentan kase tèt tounen m prè pou tout bagay. Enben epi m pa nan bay moun ankò non. Lè w ap rive la, sa n ap fè la nou pral mande. N ap eskize pè Kolo, sa w panse? Mezanmi pitit Sendy, a wè sa w wè lè pè a t ap ba nou bagay la, li fè yon ti kout sou ou, li fè yon ti kout sou mwen. Oh, m te renmen sa wi. Gade yon vi mezanmi. Ou pa t renmen sa? Pa renmen l pitit. Ou konn kote m pi pa renmen bagay la, e lè bagay la pral pi bon epi li travèse sou mwen. Ebyen, l pa ka kite m ap soufri konsa. Mezanmi, yon bagay m pa t menm pantan si m t ap viv non. Gad kijan m ap viv li. E pa kòmsi pou nou ta viv nan dòmi, n ap viv li je klè. E ou konn sa m renmen tou, e lè kòmsi m kouche, m pase yon pye m sou li, ou pase yon pye w sou li. Sa bèl. E, lepè a vin fè m renmen l wi, m pa konn pou ou menm, mwen m pi damou mwen menm. M te damou deja mwen, yon lòt level m ap. M renmen l anpil cheri. M pa kwè w ka renmen l pase M p ap kite l non mwen menm. M pa konn pou ou. M p ap kite tou non mwen menm. M p ap kite, m p ap bay legen an. N ap toujou toulède ap la cheri. N ap fè manje a. Kòmsi. N ap fè manje a nou de. W ap la, m ap pile pwa, w ap toufe vyann nan. M ap fè sòs vyann nan, ou menm w ap pile pwa. Pa gen pwoblèm. E ou ka fè diri an tou wi. Pa gen pwoblèm cheri. Mwen e sè nou ye, n ap fè tout afè nou ansanm. Ou konnen li renmen ji tou. Ki ji n ap fè jodi an? N ap ba l yon ti ji grenadya pou l ka ba nou bon sèvis ankò. Sa bon. Oh, sa bèl. Yo pral fèk kare rayi pè Kolo nan zòn nan pitit. Yo wè l gen de bèl fòm pitit. Mezanmi, je klere, santi bon. E, hey! M sezi wi menm. Bon, granmoun sa gen po anba pye l vre wi. Mezanmi, epi m ap, m panse granmoun nan pa t gen, pa t ka fè anyen non. Granmoun nan bon wi. M panse l pa t gen bann wi. Mezanmi, pou l ap, de fòm sa yo pou l ap bay plezi. M panse l t ap annik moute sou mwen, m tande bip, li moute sou mwen. Mezanmi. Bon, lè l sòti sou ou a la, l sou mwen e lè l pi bande piti. Mwen m sezi bagay sa. Pitit! Mwen m pale w. Ke m mande Bondye padon. Depi w wè, wè m ap poze m lakay mwen. M ap poze m lakay mwen antanke yon wa ki vini. M p ap janm de mòd ke di m pa t wa. Si l ta vin poze m kesyon. Alye a. Pa m di m pa byen tande sa w ap di a. M di si l ta vin poze m kesyon, m ap toujou poze m an stil wa. E si l ta mal parèt, m pa nan fè bagay majik a kèlkeswa vakabon ankò. Mwen menm depi l parèt la se rache m ap rache l fè ti mak pa ti mak tankou se aran m met sou bwa. Wè! M pa yon nèg ki jwe non. Jwe m la. Ou pa jwe vre. Depi w wè m rantre m pile sòl mwen, ou wè m Ayiti m dedouble m yon lòt moun wi. Wi, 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 wi. A di, m pral bay bouda la, m pral kite. M pa sote chode. Hein? M pa sote chode. Hein? Konpè Zabi, ou konn sa w fè pou m? Ou wè la mwen m te di la. Vini m vini, m t ap rete la, m fè de twa jou ansanm avè w, m panse w se yon moun ki te gen bon santiman, ki te gen wont, konpè Zabi. Mèsi anpil paske ou te pase anpil mizè avè mwen. Depi la, depi yon jou di, konpè Zabi, nou p ap ka, nou ka wè nan wout, nou ka di bonjou, men si e kòmsa, m p ap vin la ankò, m p ap rete la ankò. Zafè w e ou konn manje rès boka w. M pa konn manje rès boka w nèg. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm mwen menm. Si e konsa w ye, si w mouri, e y a fè kèt y a fè antèman w, mwen menm, m ale. Si se konsa w san santiman, ou sanwont, ou vin la pou ta poze bounda w, ou retounen pou vin di pou rache pè kolo, ou pa chod. M byen di wi, m byen di w. Ou mèt al mande l padon pou al fè rezèv grenn manje lakay ou. Mwen m di w si nèg la vin nan bouda m se sou resif l ap moute. M ap rache l tankou se mak aran sou bwa. M pale w. Monchè m pa. Sa ye? E li kwa? Pou m al mande padon. Nèg la se yon pwen gen anplis mwen. Nèg la pa rive sou mwen, m ap poze m. Ala tenten. Rete. Mwen zabi, m al bese vizaj mwen anfas pè kolo. Ak pè kolo a. Epi fout vini, m ap fout koupe tèt li. Mèd. Lè l santi avè a, ou wè ke m te di sa, tout kote w jwenn ak granmoun sal sa. N ap temwanye! Oh cheri. Oh bebe ou antre? Sa k genyen? Kote w soti la cheri? Ah m te dèyè a la, m t ap fè yon bagay la. Kòman w ye la baba? Kounya cheri sa tou mache kounya cheri? Ah bon. M pa renmen sa non, w ap fè moun, w ap fè moun. M gen madanm ki pou pwòp cheri. Non cheri, w ap fè moun wè pekto, m pa renmen sa oh. W ap fè moun wè pekto. Non se pou nou. Pou nou m ye, m pa gen pou lòt moun mwen ye, se pou nou m ye. Ok? Ouvè kò nou, mari nou se pou nou. Ebyen ok bebe. Men ou pat janm met ti chenn sa non. Non ou konnen, m te mete l yon kote, ou konnen fò m fè nou plezi. Oh ebyen bon oh Sendy, cheri gen 2 bèl bebe sa fò l pran jan pou li. N ap chanje chenn nan pou li tande, n ap achte yon lòt pou li. M ap achte yon lòt pou ou cheri. E ban m di w, kisa, ki manje w ap manje jodi a? M ap pran yon ti pwason lanmè avèk yon ti bannann jòn. Epi m te gentan lòt bagay, e lòt bagay m te ta fè diri sòs pwa sòs vyann wi. Non, non, non. Yon ti pwason avèk yon ti bannann jòn se li m ap pran jodi a la. E ki ji w ap bwè? Ban mwen ji grenadya pase yo konnen. Ou wè sa m te di w la Sendy? Talè a m di Sendy konsa e ji grenadya m ap fè pou ou ka ba nou menm bagay. Bebe, m te renmen sa w te fè a Nou te santi nou kontan lè sa. Oh, nou te nan syèl. E lè mwen menm yon kote m pa t renmen non cheri. E lè m bay la pi bon pou mwen ou kite mwen jwenn Sendy. Enben fò l ban mwen tou, fò l ban mwen tou. Manje a se pou nou tou lè de. Chak moun pran yon kiyè, chak moun pran yon kiyè bay. Bea.